Kiyès ki nan peyi sa kounya k ka bay chokola? Nou pa nan lanmou vre. Fò gen kòb nan men w pou bay chokola, nou pa viv. Anpil dyaspora, li osi ra, li osi biza pou yon blòdè bay chokola. Fò nèg la ta rele Bobi Dola pou l bay chokola. Nan moman la blòdè pa ka bay chokola, paske peyi a di anpil. Machann yo e fòse, machann yo ap fòse viv, yo pa ka viv. Yo eseye sove jou a pou yo ka sove lavi yo. W ap wè menm nounous yo ap kriye, paske nounous yo wè peyi a pa bon, ou pral bay nounous lan lanmou, li pa bon pou nou menm. Nou pa ka bay chokola nou menm. Sa k fè n pa ka bay li? Paske nou pa gen kòb, fò fonksyone pou bay chokola. Ou nan peyi ti jèn p ap travay, ti jèn p ap fè anyen. Nou pa ka bay chokola, l p ap leve moun, l p ap leve moun chè. Menm nan beton an ale sak siman twò chè, ou pa ka koule dal. Paske blòdè pa ka bay chokola. Paske beton an koule nan pòch nou, e pa sou kay moun l ap koule. Malere do kay tòl li genyen, malere pa ka dòmi nan dal. Siman twò chè, nou pa alèz. Olye pou yon fanm mande chokola, bon nou pran chokola, nou pran woz, kisa nou kite pou blòdè? E djak nou k touye djak. Nou pa bay chokola menm menm menm. Men kisa w bay madanm ou jodi a la? Jodi a m ap bay madanm mwen, sa m ap bay madanm mwen? Yon sobrino, n ap manje lapen e sa m ka bay malere menm pa ka fè efò. Yon fanatik Nèg Djaz la kontakte Nèg Djaz la nan nimewo l ki se +509 31 57 20 10, +509 31 57 20 10. Machann yo pa ka viv, n ap mande aba pou tout gouvènman k ap fè machann yo pase mizè a. Si chak ane yon 14 fevriye nan yon ane, sèl 14 la machann nan soti vin defann tèt li, l p ap viv. Fò nou ka viv tou nou menm, nou p ap viv, nou pa moun. Kijan w wè ane sa pa rapò avèk lòt ane yo? Lòt ane yo menm jan, ane sa menm jan. Malere pa ka viv, nou pa ka bay chokola vre, nou pa alèz. Pou kè w kontan nan renmen, fò w ka alèz. Bon, kè nou pa kontan, nou pa bay chokola vre, nou pa alèz. Nou pa nan renmen vre menm. Renmen pa bon. Menm jèm Ayiti yo pa bay nan ledikasyon ankò. Yo kraze edikasyon an. Si w ap eple chokola, ou pa konn kijan pou eple chokola. Bon, m pa ka eple chokola, m pral bay chokola. E mwen w ka eple w bay. Nou pa ka bay nou menm. Sa k fè sa? Èske paske lavi a ki twò chè? Lavi a twò chè. Olye m ta bay chokola, m ta pito achte yon ti sak diri m manje menm. Ay bay fanm nan chokola 14 l ap grangou 15. Le 15 lè w fin manje chokola 14, le 15 lè w gade yon moun k ap manje yon bòl diri, èske w ap mande l de kiyè? Non, bon te manje chokola 5000 goud, 7000 goud de chokola w ta achte avè l. Nou pa alèz nou menm. Fò nou fonksyone nou menm ti jèn. Nou pa alèz. Dyaspora yo tou fò nou alèz tou. Paske lè dyaspora pa ka antre, dyaspora gen dyaspora ki pa ka bay chokola, e pa fòt yo non. Paske dlo sira, paske pa gen lajan nan peyi a, li pa bon menm. M ap mande liberasyon tou pou yo libere arab la, paske arab la konn bay chokola tou. Fò arab la bay chokola. Ou di olye yon moun bay chokola pou yo bay mennaj li oswa mari madanm li yon sak diri? Yon sak diri pou l ka fonksyone nan kay la, paske sak diri a piti, chokola e sèl le 14 ou ka itil a chokola. Nèg k ap bay chokola boule yo. Lè w bay chokola boule, manman madanm ou e vann l al vann chokola, li pa bon. Ba yon bon chokola. Menm nounous m ta bay nounous la ap kriye pou peyi a. Peyi a pa bon menm. Nou nan tristès. Pa gen lanmou. Lanmou n gen an, lanmou an e pou Ayiti, peyi a fin kraze. Nou pa ka bay lanmou an pa yon sèl fanm. Men nou wè plizyè moun ap achte la wi. Moun ki gen kòb, bon m pa gen kòb mwen menm sa m ap achte mwen menm e gade m vin gade mwen menm. Gade jan l ye a, te lè yon peyi tele ginen l ye, gade jan l ye a. E gade n ka gade. Men gen ti chokola ki 500 goud, sa vle di menm yon mezi 500 goud pa gen. Non, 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 500 goud e goud. A wè menm goud yo pa pran ankò. Gade lè blan antre nan peyi a, pou yon blan di w goud, li p ap di w goud ankò. E goud bay, lè l bay yon goud lontan l mete l nan diskisyon, kounye a blan pa ka bay goud ankò. Blan e ale l ale. Peyi a pa gen kote pou moun antre vin fonksyone, nou bezwen fonksyone, fò n ka gen kòb tou. E pa chak jou pou m di m p ap bay chokola, yon lè fò m ka nan lanmou paske m gen mennaj mwen, e paske peyi a pa fonksyone k fè m pa fè efò pou m bay li. M p ap ka gade le 14 pou m bay chokola, le 15 m pa ka fè manje lakay mwen, fò m ka alèz. Nou pa alèz. Men lè, èske mennaj w ap fache avè w paske. Si l vle fache, mennaj mwen fache, bouzen pa mande m chokola. M pral nan 41, si m al ka Moriso m peye yo pa chokola yo mande m non, e zozo m ap bay. De boul grenn mwen e de boul chokola. Si fanm nan ka pran l, l ap pran l, de boul grenn mwen mawon. Sèlman chokola a plim. Sa vle di si mennaj ou ta fache ou prefere al nan 41? Wi. Li pa ba bay chokola tèt mwen boul grenn mwen wòz. M bay wòz pito. M pa bay chokola paske peyi a pa bon pou nou menm. Nou pa alèz. Menm chofè moto e fòse yo fòse chofè moto yo pa ka viv. Lè nèg la fòse fè yon kous li pa bon pou li. Nèg la konn pral fè yon kous pou 100 dola, moun lakay li met 2000 dola sou kòb la. Ou glase mò a toujou. Paske menm antèman nan peyi a, antèman vin twò chè. Menm w ap mache, ou mache tankou moun ki mouri. Nenpòt jan w ka pran bal nan tèt ou, m pa ka vin bay chokola, mezanmi. Si m bay chokola, yon lòt nèg ou pral manje l. Pa besti chokola, l pral manje l a besto. Nou reziye n, nou bay sobrino. Ok, frè m. Nou pa nan. Bon ti bonbon chokola. Pa gen lajan, moun pa alèz, m pa ka bay moun non. Mwen menm madanm mwen m ta bay chokola men m pa gen kòb. Moun pa alèz. Chak 14 fevriye nou nan mizè men nou pa ka fonksyone. Èske chak 14 pou mwen bay chokola? Non. Non, chokola twò chè, sa m pral machande a? Bon m pa gen kòb pou m pral machande. E lè w gen kòb ou machande. E gade m vin gade. M vin di cheri m antre nan kay la a sant chokola, w a pran sant lan sou mwen. Bon m pa gen kòb mwen menm. Nou pa alèz, nou pa gen kòb, blòdè pa ka viv. Fò nou ka viv, e nan peyi n nou ye. Nou pa chache anyen pou n fè, yo pa kreye pou nou fè tou. Gen de pafwa nan vle al travay, nou pa ka travay, nou fèt tou revoke. Kote n al travay la, yon sèl CV, pi gwo CV lajenès sa e tou dèyè w. E dèyè w ki CV w. Lè w wè nèg ap travay, lè w ap redi tèt fini lekòl, lè w fini lekòl, yon nèg ki pral ba w travay la, yon nèg sòt. E pa menm redi l redi pou l al lekòl pou l travay. Fò nou bay jenès la travay pou jenès la ka bay lanmou, bay chokola nan vi a, paske nou pa alèz. Figi nou twò di. W ap mande travay, petèt lòt ane, lòt ane lè konsa, w ap. Wi, travay tou pou jèn nan reveye, reveye w jenès. Romel Ogis, fò nou ka travay nou menm nou pa alèz. Nou bezwen alèz, nou pa alèz. Mèsi.